Zanmi ayisyen nou yo bonswa. E jodi a se yon gran plezi pou nou pou ke nou kapab tounen vin pale ansanm avèk ou atravè e gwo travay ke n ap fè kote ke n ap ankouraje jèn ayisyen pou ke ou kapab pran desten w an men pou w kapab ebyen travay e tout sa ke w genyen kòm fakilte pou ke ou kapab evolye. Sitou ayisyen ki dan la dyaspora. Donk nou ap travay ansanm avèk ou. Jodi a sa fè m plezi anpil pou ke mwen kapab e jwenn anpil temwanyaj ayisyen ki ap remèsye nou pou di nou donk se gras a nou, gras a travay ke n ap fè a ke yo arive ebyen kòmanse ap wè yon seri de pwofi ki genyen nan peyi a. Men Jist avan ke m kontinye videyo sa, e mwen pral fè w gade ebyen e depouyiman yon ayisyen de kisa li di. Swiv, rete swiv, epi n ap retounen vin pale ansanm avèk ou. Monchè zanmi pa mwen Kenson kòman w ye? Anfòm fanmi an tout moun anfòm? E sa fè lontan n pa pale. Monchè m pap sispann di w mèsi men paske si ou pat ban m konsèy sa jodi a la m pat konn m pa tap konnen kisa pou m fè e pou m ta panse avèk yon fiti meye yon fiti yon lavi meyè demen. Aktyèlman la mwen gen yon plan pou m chanje vi a rezon Mwen gen yon minimòm, mwen ekonomize yon minimòm nan salè mwen ki pèmèt mwen kapab panse pou le fiti. Youn nan bagay ki enpòtan nan vi a, tankou w toujou di nou, se entegre nou nan sosyete a, nan peyi kote w ap viv la pou w ka sòti. N ap touche 1000 reyal nan Brezil, men 1000 reyal la, e li brezilyen an touche tou, men brezilyen achte machin, li achte kay, li òganize l, menm si se pa tout. Men nou menm, nou vini. Nou ap plenyen, men reyal twò piti, men reyal, men nou youn pa òganize nou. Ti grenn ki òganize a, li minim. Monchè, pami tout moun w ap bay konsèy yo, e pi devan ou gen pou wè, mwen se youn nan moun ki met konsèy yo an aplikasyon e ki sòti tèt mwen nan etap difisil la. Mèsi bokou patnè pa m. Vwala, mèdam e mèsye, jan ke nou sot wè l, nou sot tande l, nou wè mesaj lan, nou tande odyo a. Enben, nou menm, depi lè ke nou vini Brezil, nou te toujou bay tèt nou obligasyon sa, pou ke nou kapab ankouraje Ayisyen, pou ke nou kapab, ebyen, pale ansanm avèk Ayisyen yo, pou n toujou montre yo men ki chemen si yo pran k ap bon pou yo. Se sa k fè nou menm, nou chwazi vini nan e avèk videyo sa yo pou ke nou kapab ankouraje w. E an pasan mwen gen e kèk ayisyen ke m ap salye, ok, kèk ayisyen ke m ap salye, ke mwen santi mwen fyè de ayisyen sa yo. Paske yo mete konsèy nou yo an pratik, donk nou wè yo kòmanse ap evolye trè byen. Lè m pale pou yon Ayisyen ale lekòl, lè m di ke ou sipoze ale lekòl, nou konnen gen anpil Ayisyen ki pa vle tande pale de mo sa, depi w pale de lekòl. Men tou, gen yon seri de Ayisyen, donk, ki prè pou fè yon seri de sakrifis pou ke yo kapab avanse. Pami lèkèl, nou kapab site m gen yon Ayisyen k rele Sidye nan Brasilia, se yon moun ki fè m fyè de li, poukisa? Paske yon nèg ki sanse nan laj de karantèn, e misye pa t pè pale ansanm avèk mwen, lè misye rankontre m, Donk n ap pale, n ap chanje ide, m ap ankouraje. Donk misye di monchè Kesson, e m pa ka kache di w sa, m se yon nèg ki sot Ayiti, menm li m pa t konn li. Men e gras a konsèy ou yo, jounen jodi a m al lekòl. Misye ale lekòl e nou kwè misye prèske fini la. Donk sa se yon satisfaksyon pou nou. Gen anpil lòt Ayisyen e. Ke nou toujou ap ankouraje ki fè prèv de sa. Jodi a, pou de kèk Ayisyen ki ap travay, ok, pou kèk Ayisyen ki ap travay o nivo de konstriksyon sivil ki rantre an kontak avè m, ki di m Kesson, se kòman w kapab, kòman nou kapab fè, ok, paske travay nou pa ban nou tan, travay nou pa pèmèt nou, lè nou fin travay pou nou ta chèche yon kote pou n al lekòl. Donk zanmi m, mwen vle di w sa, mwen menm Kesson ki ap pale ansanm avèk ou la, donk mwen te fè yon sakrifis pandan 4 an lè m fenk rive Brezil. Donk mwen fè yon sakrifis nan vi m ki vo lapèn. Mwen fè yon sakrifis e ke jodi a ke m pa regrèt. Paske lè m vin isit, mwen t ap soti lakay mwen, mwen fè anviwon 4 an kote m ap soti antre 5 è a 6 è di maten e m ap rantre lakay mwen jiska 11 è edmi, minwi, chak jou de lendi o vandredi. Men se yon sakrifis. Donk, e lè n fin fè sakrifis la, malgre n t ap travay, nou kontinye. E jodi a, nou wè rezilta. M ap di w yon bagay, zanmi m. E, wè lè ke w a zewo, li difisil pou rantre, pou rive sou 1. Men lè w fin rive sou 1, ou wè l pi fasil pou rive sou 2. Kisa sa vle di? Sa se yon parabòl. Se pa matematik mwen ye non. Menm si w wè m di w sa konsa. E kisa k genyen? Lè ke w pa genyen, pa gen moun ki wè w, pa gen moun ki konnen w, pa gen moun ki vle ede w, pa gen moun ki la. Se tankou w se yon moun ki lage de bwa balanse. Men otomatikman ou kòmanse genyen, Ou wè moun kòmanse ap apwoche de ou, moun kòmanse ap fè w òf. Mwen menm lè ke m te vin Brezil, lè m fenk rive, an depi de tout difikilte ke m travèse, m pa t janm jwenn yon moun ki t ap fè m tande òf ke moun ap fè m jodi a. Jodi a moun ap rele m ap mande m patenarya. Jodi a moun ap rele m ap ofri m djòb si m pa vle djòb. Moun ap rele m ap ofri m bagay, ap ofri m kredi, ap ofri m yon seri de bagay. Men lè m te fenk kòmanse, pa t genyen. Lè m te fenk rive, mwen pa t gen sa. Se sa k fè li enpòtan pou w toujou bat. Si w te nan zewo, pou w bat pou w rive sou 1. E lè w rive sou 1, w ap fè yon ti efò, w rive sou 2, e lè w rive sou 2, sou 3, sou 4, ensidsuit, tout bagay ap vin pi fasil pou ou ke jan ke bagay yo ye jodi a. Mwen menm, m toujou ankouraje nou e m ap ankouraje plizyè lòt Ayisyen ke m wè, pa egzanp wikenn nan, diran wikenn nan, mwen te gen chans vizite plizyè biznis Ayisyen. E pami yo, mwen te vizite e pizza, Pizzaria Lawrence, e ki se yon Ayisyen nan Brasilia ki ouvri yon pizzaria kote ke l ap vann pizza pou tout moun. E m ankouraje ou menm Ayisyen, si w nan Brasilia, pase vizite li pou w kapab ankouraje l. Donk, nou wè travay ke Ayisyen ap fè ki trè trè bon. Donk, ou menm ki kapab ankouraje yon lòt Ayisyen pou l avanse, kontinye ankouraje l. Mentnan m pral ba w pou ki rezon ke m ap fè travay sa m ap fè la. Donk, e mwen menm antanke yon Ayisyen ki te pase Sendomeng, donk m viv 5 an, pandan mwen viv Sendomeng pandan 5 an, e m etidye Sendomeng, e avan ke mwen vini Brezil. Donk lè ke m te Sendomeng, mwen wè kòman Dominiken maltrete e Ayisyen. Mwen wè kòman Dominiken maltrete Ayisyen. Mwen menm, mwen te di, m pa ta swete ke jan Dominiken maltrete Ayisyen an pou Brezilyen an ta maltrete Ayisyen konsa. Donk, se pou rezon sa, lè nou vini, nou fè efò pou ke nou mete nou yon fason, gon fason pou nou ye, pou lè y ap gade nou, si yo ka fè yon konparezon, swa avèk Chinwa ki nan peyi a, swa avèk lòt nasyon yo ki nan peyi a, Italyen yo, Alman yo, e Fransè yo, si yo kapab fè yon konparezon, omwen pou nou twouve nou nan menm liy ansanm avèk etranje sa yo. Mwen toujou ankouraje Ayisyen mete w yon fason pou blan pa itilize w mal. Dèfwa blan itilize w mal, se pa li k ta vle itilize w mal, men se jan ke ou konpòte w la ki pèmèt blan itilize w mal. Jan ke ou konpòte w la ki pèmèt blan fè rasis ansanm avèk ou. Mwen menm m gen 8 an m pral sou 9 an depi m ap viv Brezil, mwen poko janm soufri sa ki rele prejije de koulè. Nan travay mwen, nan lekòl mwen, legliz, kèlkeswa aktivite ke mwen antreprann lan, mwen ladann, mwen patisipe, yo gade m, yo ban m tout respè m menm jan ansanm avèk kèlkeswa moun, kit li te brezilyen, kit li te bay. Men pou sa, gon fason pou w mete w. Si ke ou lage w kenpòt fason, ou mete w kenpòt fason, èske w panse moun ap, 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 ap byen gade w? M ap bay yon konsèy pou yon seri de Ayisyen ke m wè, paske mwen wè Ayisyen nan lari. Mezanmi, gon seri ti zèl kalap ke n ap met nan pye nou, fèt atansyon avè yo. Lè ke w ap soti nan lari, se pa anndan kay ou ye, konpòte w. Pa di m ke Brezilyen pa abiye, Brezilyen pa konn abiye, Brezilyen soti kenpòt fason. Men ou menm gon fason pou w ye. Paske menm lè ke ou vini nan fason ke w ye a, w ap wè ke Brezilyen an, l ap ba w tout respè w. L ap ba w tout respè ke l dwe ba w. Vini cheri. L ap ba w tout respè ke l dwe bay ou. Donk, ou pa bezwen preokipe w pou paske Brezilyen pral gade w kenpòt fason, il suffit ke ou byen konpòte. Zanmi, mwen ankouraje tout Ayisyen ki vle evolye, gon chemen pou pran. M ap redi l ankò, ou bezwen chemen de lenstriksyon. Chemen de lenstriksyon an se li menm sèlman ki kapab fè stati w chanje pou yo ka konpare w yon nivo, mwen menm m toujou di sa, dans quelques années ankò mwen ta renmen wè des candidats haïtiens, des hommes haïtiens ki vle patisipe nan politik peyi a. Donk mwen menm lè jounen jodi an lè yon brezilyen ap gade m ou wè m son moun k ap travay, ki ap kontribye nan devlòpman peyi a. Ou menm tou, m ta swete ke yo gade w menm jan kòm son moun ki ap travay nan devlòpman peyi a. Pou yo pa gade w kòm son moun ki sèlman vin chèche, men yo kapab gade w kòm son moun ki vini, ki vin ede peyi a vanse. Donk, se te sa m te gen pou nou pou jodi a. N ap kontinye pale. Mwen ap kontinye ankouraje w abòne avèk chanèl nou an. Enskri, montre ke w apresye travay la, kòmante, pataje ansanm avèk zanmi w e ansanm an nou konstwi elit dyaspora ayisyen an nan Brezil. Mèsi, se te tout sa m te gen pou ou. Mwen swete ou a la pwochèn, ke w ap jwenn mwen ankò pou yon videyo ki kapab gen yon mesaj ki plis an avantaj ou e yon mesaj ki kapab mete yon enèji nan ou menm pou ke ou kapab avanse. Mèsi, a la pwochèn.